Bonjou, bonswa, tou depan de lè ke w ap gade show a. Jodi an nou gen yon gwo atis ansanm avèk nou nan kay la, ki se Rick Théodore, sou platfòm Show Vin Pi Pre w. Pral gen zen. Vin pi pre w. Bonswa Ruth. Bonswa Benskia, bonswa Kenny, se yon plezi pou mwen pou m nan show Vin Pi Pre w. Kijan w santi w avèk nou aprèmidi a? M santi m alèz, se kòmsi m lakay mwen. Ok, donk kesyon pa m pou ou se a ki laj ou kòmanse nan mizik? Alò, m kòmanse chante depi m piti, men 2015 m pran sa o serye, m soti premye mizik mwen ki se La Force Calme. Ok. Kijan manman w gade w lè l wè jan w ye? Li fyè. Li satisfè de ou sa vle di? Wi. Ok. Wi. Èske w se yon fi ki pwòp nan pawòl ou? Anpil. Men lespri w ka sal epi bon pawòl. M toujou di, m toujou pwòp nan pawòl mwen, se sa k fè m pa di nenpòt bagay. Ah ok. Ou ka kontinye. Èske Ruth son non? Se vrè non? Wi, Ruth Théodore se vrè non. Se non sa ou itilize pou atis? Wi, Ruth Théodore tout kote. Ni lè m ap act, ni lè m ap chante. Ok, ok. Ki bò w t anvan? Alò, mwen se moun Mayisad, e Mayisad la se yon kote ki rele Do Bwa Pen, epi m fini Ench a Pòtoprens. Pou le moman mwen Ench. Ok. Ak ki lè w soti premye mizik ou? 2015. Tit? La force est calme. Poukisa w ekri mizik sa? Poukisa m ekri mizik sa, se paske m wè jan mesye yo ap trete medam yo, nou te ka jwenn pi bon trètman nan men mesye yo. Sitou mesye yo di ke fi se fanm, e fi se moun ki fèb, se moun ki toujou bezwen pwoteksyon, kòmsi mesye yo toujou di, ou menm yo, nou toujou di ke nou se mèt kay la, nou se sesi, nou se sela, nou se chèf, men nou pa jwenn pwoteksyon ase antanke chèf. But m te jije li nesesè pou m te soti mizik La Force est Calme ki pale de fanm, ki pale de tout, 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 tout mati fanm ap pase. Imajine w nou fin klas nou, n al nan inivèsite, epi lè pou n jwenn travay, fòk patwon an gade anba nou, fò n leve jip nou devan l. M te twouve li nesesè pou m te soti mizik La Force est Calme. E se la tout bagay kòmanse. Ki laj ou Théodore? 27 ans. Ak ki laj ou pèdi vijinite w? Mwen deja reponn sa? Wi. A ki laj? 17 ans. On dirait ke ou bliye. Non, sa, mwen pa bliye l fasil. 17 ans. Ok. Ak ki laj ou ta renmen marye? E, marye pa nan plan m non. But, jan mesye ap trete medam yo, non. Maryaj pa nan plan m. Men, sa pa vle di m p ap marye, men kòmsi m pa janm wè m marye men menm. Bon, ok. Poukisa, e kisa w konprann lè ou di se mesye yo ki maltrete medam yo? Èske medam yo pa maltrete mesye yo nan yon sans tou? Men wi! Wi, medam yo maltrete mesye yo. M pa t, m te, m byen di l. M di lè yon jèn fi, kòmsi ou konn wè lè de moun ap viv epi se gason ki mèt kay la. Pafwa manman konn di timoun nan, wi ou ka ale, papa a di non, se li k ap travay, yo toujou di moun ki ap bay kòb lan, se li menm ki kòmande. Ki finans kòmande. Ya, ki finans kòmande. Men, se sa w vle di? Ok, wi, se pou m di sa, men mesye yo toujou di sa tou, w ap wè gen de travay, se mesye yo ki fè l, sa vle di nan yon sans yo pi di. W ap wè, lè timoun nan fin lekòl li, li antre nan inivèsite, paran l depanse pil kòb pou li. Epi, lè l al depoze CV, ou wè CV a, ou wè l nòmal, li ka travay. Ou oblije di l konsa, e bon nou gen tèl randevou, fòk n al nan tèl otèl, fòk n al nan tèl restoran. Pou w jwenn travay sa, ou oblije bay kò w. Se kòmsi ou vin travay de fwa. Tout, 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 tout sa paran w t ap fè yo vin pa itil anyen. M te jije li nesesè pou m te soti mizik La Force est Calme. Ok, nou ka kontinye. Ok. Èske Ruth gen pitit? Wi, m gen yon pitit gason 6 an. Konbyen mizik Ruth genyen an tou? Alò, sou YouTube, m kwè m gen 3 mizik, se La Force est Calme, Pakou m, epi M Fatige. Men gen yon EP k ap prepare, m kwè ki gen 6 a 7 mizik sou li. Nan ki matyè ou pi bon lekòl? Oh, filozofi, literati, alò chif, m pa fè pati chif. Ou an solo oubyen marye? An solo. Anfèt, ou gen yon zanmi kanmenm, jan nou panse a. M oblije reponn kesyon sa? M an solo. Ou sonje yon leson ou te aprann lekòl? L'hétérogénéité est la caractéristique fondamentale de toute société humaine, sciences sociales. Nevyèm. Wè m sonje. Félicitations. Mèsi. Pale fanmi nou de pakou w. Si m sonje byen, ou gon mizik ki titre Pakou m. Wi, Pakou m se mizik m ka di ki fè siksè. E Pakou m pale de pakou Ruth, li pale de pakou yon pakèt jèn ayisyen ki ap soufri au jour le jour kòmsi pou yo reyisi, genyen ki dekouraje. M te ekri pakou m nan, se pou motive jèn yo e temwanye kote m sòti. M panse se tou. Ok, voilà. M vle konprann byen sa w di a. Anplis, fanatik ou yo k ap tande w, pou yo konprann byen. Di m sa k fè w ekri mizik sa a menm. Wi, jan m sot di l lan, se temwanyaj mwen. Se pakou Ruth Théodore e se pakou on pakèt jèn. Pou m rive, m fè anpil pakou, m jwenn desepsyon, imilyasyon, e men m te reziste. Alò, mizik lan, li eksplisit, li eksplike on pakou. Nou chak gon pakou, sa ka rive, e pakou pa m nan pa pakou pa w, men w gon pakou. M konprann. Men, kilè w gen ide a? Kilè w gen ide a? Epi ou ekri mizik la, epi. Ok. M rankontre Focus, ki se label ke m ladan, manadjè Pipo, ki se manadjè Baky. E m voye mizik pakou m nan ba li, m fè crash lan, m voye mizik lan ba li, epi li di se yon bòn ide. E se pakou, se avèk pakou m pral kòmanse karyè m avèk Focus. E pou pakou a, alò se pa mwen menm sèl, m gen Lio Lòm Likid ki te ap ede m ekri pakou a, men m wè se pakou m, se mwen menm, epi m kontinye pakou a. Men m te rele Lio, se te yon mixtape m t ap prepare, m te rele Lio, men pakou a, Lio t ap ede m sèt, men m te vle fini pakou a, paske se pakou Ruth Théodore, e pakou a, li pale de Ruth, li pale de sa m viv, sa m viv yo kriyèl. Jan Defi di l la. Ok, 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 ok. Jiska prezan m pa gen pwoblèm avè w. Gen yon lòt bagay la. Èske ou menm ou fyè de tèt ou menm? Ou menm menm. Wi, m fyè de Ruth, m fyè de kote m soti. M fè yon pakèt erè e se erè sa yo ki fè m Ruth jodi a. Je suis fière. Ok, ok. Ou menm ki fè erè, kijan w t ap pran, kijan w t ap, ok, kijan w t ap renmen pou fanatik ou yo pa ta rive fè menm erè ke w fè an, kisa w t ap, ki mesaj ou t ap voye ba yo pou yo pa t fè menm erè ke w fè an? M fè yon pakèt erè. Ok. E se sur fanatik mwen yo fè anpil erè tou. Men pa dekouraje. Kwè nan rèv ou, kwè nan sa w ap fè a. Kèlkeswa rèv ou genyen, li te mèt te wo tankou, pafwa ou konn gon rèv, lè w ap imajine w, ou p ap janm reyalize l. Kwè ladan l, travay di. Paske nou tout fè erè. E pa, kòmsi wont de sa ki pase deja yo. Paske se sa ki pase deja yo ki ap fè w moun ou ye jodi a. Moi, je suis fière. M fyè. Ok, pa bliye ou nan cho. Vin pi pre w. Ok, nou ka kontinye. Kisa w ap di fanatik ou yo pou tout tan yo pa tande w? Alò, nou pa gen anpil tan nou pa tande m non. E m kwè nou ka gen yon mwa, 2 mwa. M ap prepare yon mixtape pou nou ki se yon mixtape tèt chaje. E ki gen ladan li prè de 6 a 7 mizik. Genyen ki gentan nan studio ki prèske fini. Se ap yon bagay serye. M swete nou pran ti pasyans pou Ruth Théodore paske n ap vini avè. N ap fè zòrèy ou plezi, n ap fè zye w plezi. Ok, ok. Si m te ka di nan langaj kreyòl nou an, gen yon manje k ap kuit la. Oh, li toufe. Oh! E sot la pete men fanatik yo. Pa gen pwoblèm, sa vle di ou pral bay moun yo bagay pou yo satisfè, pou yo gen nan men yo. Yes. Ok, ok, nou ka kontinye, pa gen pwoblèm. Si w t ap renmen rele yon atis sou mizik ou yo, kiyès li t ap ye? Chèz ou mal Joseph yo twòp. Modèl mwen se Emeline Michel, m t ap renmen Baky, m t ap renmen Rutshelle, m t ap renmen Lova. Ah! Anfen! Oh, m t ap nik fèmen je m m rele l, paske kenpòt sa m rele l t ap kraze sa. Ok. Pa gen pwoblèm. Men gon pwoblèm, poukisa w t ap renmen Baky? M t ap renmen Baky. Paske mwen, ou konn kesyon fè m poze w kesyon sa? M wè Niska prèske fou pou Baky. Oh! M t ap rele Baky paske nou gen menm manadjè epi m renmen lè misye ap. Ok, ou renmen lè misye ap rap. Yeah. Sèlman sa wi, pa gen anyen ankò non. Ou pa renmen l pou bo gason non. Oh non, il est beau. Oh non, il est beau, men pa pou sa, hein. M t ap rele l pou vin di, pou menm jan l te chante mizik a ou di bad man yo la. Ou konn slogan Baky a? Baky popilè. Popilè! Baw! Ann kontinye. Ann kontinye show a. Sa se vin pi pre w. Jiska prezan nou la. Kijan w te jwi anfans ou? Kòman m te jwi anfans mwen? M pa t jwi, m pa t jwi anfans mwen. M pa t jwi. Men gen yon fason kanmenm. Ou te jwi l kanmenm. Ou ka pa t satisfè jan ke ou te jwi l, men ou te jwi l kanmenm. Non, m pa t jwi anfans mwen paske m pa leve avèk paran m, m leve avèk de tant e ki te ankò timoun, gen de bagay kòmsi menm si m vle, m pa t vle mande yo l, paske m gentan konnen yo pa genyen l, mwen menm m pa yon moun ki egzijan, kèlkeswa sa m vle, m toujou rete avèk anvi m, e apre yon nonb de tan, m vin sanse pou kont mwen paske yo te deplase, yo kite m yon kote, sa vle di anfans mwen, non. Ok, ok. Jan Defi di l la, E ou gen yon pakèt anvi ki pa konble. Yes. Ok, ann kontinye. Ki manje w renmen ou pa ka fè? Ki manje m renmen m pa ka fè? Wi, ki Bon, m renmen lalo anpil m ka fè l. M renmen fwa anpil m ka fè l. Manje m pa ka fè, se lanbi, m pa renmen lanbi. Serye? Wi, je suis sérieuse. Ou pran sans kesyon an byen? Ki manje m renmen m pa ka fè? Ki manje ou renmen ou renmen ou pa ka fè? Sa m renmen yo m ka fè yo. Tout sa ou renmen ou pa ka fè tout. Depi m renmen yon bagay, m aprann fè l. Sa m pa renmen e m pral aprann fè l menm si m pa renmen l, se lanbi. Ok. Men gen lòt toujou. Wi, ka gen lòt, men lòt yo m pa renmen yo. Kwè m. Pa gen pwoblèm. Nan konbyen tan ankò ou wè karyè w? Nan yon long dire, franchman m pa ka kontwole. Men sèlman m konnen e sa poko ap fini. Ok, ok. Kisa w prevwa de ou menm nan katran ankò? Kòman w ap ye nan katran ankò? Ooh! M pa vle bay repons sa paske nan katran ankò, ritm m wè a, bon, byen ke m ap travay, men m wè yon ritm ekstra wi nan katran. Nan katran? Wi, ritm m wè a, franchman, se yon ritm tèt chaje. Fanatik ou yo la wi. Wi, m konnen yo la. Se sa k fè m pa pyeje tèt mwen. Nan katran, gen yon ritm ekstra. Ekstra. Ekstra, ekstra. Yeah. Sa poko rive w pou fè fi apwòch? Èske sa rive m pou m fè fi apwòch? Hey, gade yon kesyon. M oblije reponn? Wi. Bon, fè apwòch, fi fè apwòch. Ki stil dapwòch? Ok, bon, m ka esplike w wi. Wi. Tankou, èske ou poko wè yon fi ke ou gen yon santiman pou li, ou renmen fi a, ou renmen l? Men m pa renmen fi. M renmen gason. Ou poko renmen yon fi? Non, m poko renmen fi. Ok. Ruth? Wè. Ou poko janm twonpe mennaj ou? M oblije reponn kesyon sa a? Wi. Paske ou vin nan cho, vin pi pre w. Se tout sa fanatik yo pa t konnen, yo dwe konnen la. Alò, wi, m dakò, m dakò se tout sa fanatik mwen pa t konnen, men gen bagay ki yon ti jan pèsonèl, m pa anvi fanatik mwen yo konnen. Men menm yo m poko twonpe mennaj la. M poko konn pou demen non, sa vle di pandan m ap soti la. Ou poko twonpe mennaj ou? Non, m pa twonpe. Men m pa konn pou pita. Ok, ou byen di, ou pa konn pou pita. Pita ka pi tris tou. Pa gen pwoblèm. M pral fè yon jwèt, ou dakò? Sa depan de jeu a. W ap tande m byen? Baky, Wendy, Mechans-T, marye avèk yonn, twonpe yonn, kite yonn. Kiyès nan yo ou t ap marye avè l, kiyès nan yo ou t ap twonpe e kiyès nan yo ou t ap kite? Baky, Mechans-T, Wendy. M t ap kite. Gade kamera a, Theodore, silvouplè. M t ap kite Mechans-T. Ou t ap kite Mechans-T. M t ap twonpe Baky. Ou t ap twonpe Baky. M t ap rete a Wendy. Ou t ap rete a Wendy. Non, m pa t pale de rete. M te pale de marye. Oh, bebe, oh, marye, bebe, oh. Ou t ap marye a Wendy? Marye. Wi, oh. Poukisa w t ap kite Mechans-T? Paske m anvi. Ou anvi kite Mechans-T. Poukisa w t ap twonpe Baky? Paske Baky vagabon. Paske Baky twò bèl ti gason. Baky ap pran cho sa kanmenm. Baky popilè. Talè li sot site non Baky la wi. Baky popilè gen pou li wè cho sa kanmenm. Li di l t ap twonpe Baky. M gentan konnen l ap wè cho sa paske. Ok. Nou gen menm manadjè? Wi. Ok, m t ap renmen sa tou. Answit, ou t ap kite. M t ap marye avèk Wendy. Mechans-T ou t ap kite nèt. Bon, ou konn gen kite tounen e lèt m ye. M t ap rete avèk, m t ap marye avèk Wendy cash, baby, maryaj. Ok. Èske Ruth Théodore sèvi lwa? Non. Men m konnen l egziste. Ou konnen l egziste, men ou pa sèvi. Ou poko konn al kay bòkò menm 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 ditou. Ah m pa konn lè m te piti. Men pandan m konsa, non. Ok. Èske Ruth Théodore, antanke yon atis, lè w ap soti nan lari, tankou pou ou menm, tout moun pa absoliman pa reprezante anyen pou ou? Oh non, okontrè, tout moun reprezante pou mwen. Chak kote m rive, kèlkeswa jan moun yo sèvi, m toujou bat m sèvi konsa. Paske m pa vle kòmsi parèt siperyè avèk yon lòt. Sa, m deteste l. M vle menm jan avèk. Alò m se kòmsi se yon likid, m pran fòm moun nan. Si moun nan konn li, m konn li, si moun nan pa konn li, m pa konn li. Se pou m mete m nan menm nivo avèk chak moun m rankontre. Ok. Ak prezèvatif ou san prezèvatif? Ak prezèvatif, epi san prezèvatif. Poukisa? M pa konprann. Oh. Kot sa w pa konprann nan? Sa vle di les deux. Les deux. Les deux? Wi. Ok. Sa vle di mwen renmen tou de. Kisa w t ap ye si w pa t yon atis? Avokat. Ou serye? Alò, èske se si m pa t yon atis? Alò, aprè atis la, se yon avokat. Ok. Si w t ap renmen salye 3 moun nan show sa a, se vin pi pre w, kiyès li t ap ye? Manager Pipo. Ok. Peterson. Peterson. Mon fils chéri Kashley. Li se pitit ou a? Yes. M p ap bay manti mwen menm. Paske depi w nan cho vin pi pre, ou pa ka gen manti la. E sa k fè w gen de kesyon ou pa reponn la, ou fè tèt mwen fè m mal. E w ap reponn yo kanmenm wi. Ok. Men an prive. An prive, yes. Oh, men nou fè cho a pou fanatik ou yo. Non, men gen de kesyon ou poze, si m pa reponn yo. Bon, di fò m reponn yo kanmenm. Yon pwovèb kreyòl ou renmen? Bat chen an tann mèt li. M renmen sa nèt. Koulè prefere w? Mov, nwa, jaune. Mov, nwa, jaune. Ok. Pou lave ou pou lanwi, flev? Pou lanwi. Flev. Poukisa? Pou lanwi. Paske pou lavi a, fòk moun sa espesyal, fòk moun sa nan vi m. Fòk moun sa nan vi w, ok. Sa pa pwoblèm. Pou lavi ou pou lanwi, ti linèt? Toujou pou lanwi. Toujou pou lanwi. Ok. Pou lavi ou pou lanwi, Kenny Love? Pou lanwi, Kenny. Ok. Pou lavi ou pou lanwi, Damako, Missy? Pou lanwi. Poukisa Damako pou lanwi? Paske se de, se swa pou lavi, swa pou lanwi. Men Damako poko marye. Li poko marye. Ou marye deja ou menm mwen te di m pou lavi, pou lavi. M ka pa jis pale de mwen menm. Medam ak ou poko marye. Ni ou tou. La menm bagay. Tout pou lanwi. Tout pou lanwi. Kite nou vin pi pre w. Ruth, èske w avè m? Wi. Ok. Nou pral fè yon jwèt. Èske w dakò? Sa depan de jwèt la. Ok, sa depan de jwèt la. M ka dakò, m ka dakò. Ok, ok, m ap jis bande zye w epi m ap poze w kèk kesyon pou reponn. Bande? Ya. Bandaj? Ya, ya, m ap fè yon ti bouche zye w. Ok. Ok, sa va? Wè. Ok. Pa gen pwoblèm. Fanatik Ruth Théodore. W ap fè yon ti kanpe cheri. Ou nan cho vin pi. Pre w, pre w. Èske m nan zye w byen? Wi, m nan zye w. Pi gwo banm kana non. Non, je suis pas comme ça. Ok. Ça va? Li pa sere? Ça va. Ok. Mèt chita kounya? Ok, ou ka chita. Ok. Ou sonje sa ki nan men w lan? Non. Ok, m ap ba ou l. Ok. W ap kenbe l nan yon sèl men. Fanatik ou yo la wi. Je sais. Fanatik yo nou wè tout bagay? Ruth Théodore pral reponn yon kesyon. Ruth, ou avè m jiskaprezan? Wi. Ou pa bezwen pè non. Mwen m pè. Poukisa w pè cheri? Depoze men w la. Ale, w ap bese. Ok. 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 Pa gen pwoblèm. Ou anfòm? Wi. Èske zye l bouche vre Bondye? Ou konn si se bouche li ye. Ou pa wè anyen non? Non. Ok. Ruth, konbyen mennaj ou pase? Oh. Drôle de question. E, a m pa anvi bay manti men m pa ka di tou non. Non, ou ka reponn cheri a. Ou nan cho vin pi pre w. Se tout sa fanatik yo pa t konnen de ou, y ap konnen jodi an la. Konbyen mennaj Ruth Théodore pase? Fanatik mwen yo di yo pa bezwen konn bagay konsa non. M pa tande. E pa fanatik ou yo k ap pale la. Konbyen mennaj Ruth pase? E 3, 3, 4, 3 ou 4, I don't know. Non, 3 ou 4. Fikse sou youn cheri. O bon m di w 3 ou 4 se yon repons. 3 ou, men li pa yon repons. E pa sa m bezwen. Enben m ap di 4, se 3 ou 4. M ap pran sa k pi plis la, ann ale non. Ou pase 4 mennaj? Ok. Èske w site, èske w kapab site non mennaj ou gen kounya la? Non. Poukisa? Paske m pa t di w m gen mennaj. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Èske Ruth gen mennaj? E, je ne sais pas. W ap pale fransè la. Èske Ruth gen mennaj? Oh, Ruth pa konnen si l gen mennaj. Mwen menm mwen pale kreyòl. Ruth pa konn si l gen mennaj. Sa w ap fè m la? Non, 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 ou pa ka bay manti. Ruth pa gen mennaj. Ou pa ka bay manti. Ruth pa gen mennaj. Ruth pa gen mennaj. Non. Pa gen pwoblèm. A ki laj Ruth pèdi vijinite l ankò? 17 an. 17 an. Èske ou ka site non moun ki te pran l lan? Non. Poukisa? Paske m pa anvi. Poukisa w pa anvi? Paske m pa anvi. Poukisa w pa anvi? Men m reponn wi, paske m pa anvi. Ou pa anvi di? M pa anvi site non. M pa anvi fè pèsonalite. Poukisa ou pa anvi fè pèsonalite? Paske m pa vle, m pa vle fè pèsonalite. Ou pa ka bay manti kote w ye a non, Ruth. Bon, m pa ka bay manti, m pa ka bay manti non plis paske m di w m pa anvi. Èske w konn sou kisa men w ye la? Je sais pas, bon, je m mande w ap mande m. Ou pa konnen? Non. Ou wè la kote men w ye la, ou pa ka bay manti. Ki Dye ou priye? Le Dieu des dieux. Le Dieu des dieux, qu'est-ce que ça veut dire? Le bon Dieu, le Dieu de l'univers. Le Dieu de l'univers. L'univers. Ou te di m ou pa sèvi lwa? Non. Pa gen pwoblèm. N ap kontinye. Èske konbyen manti Rit bay deja? Oh, yon pakèt manti, monchè. Yon pakèt manti. Sa vle di ou konn bay manman w manti pou w al jwenn mennaj ou? Non, m te di sa talè a, m pa leve avèk moun sa. Ou pa leve avèk moun sa yo. Men avèk moun ke ou leve a ou konn bay manti pou w al jwenn mennaj ou? M pa konn ba yo manti pou m al jwenn mennaj mwen non. Lè m anvi al jwenn mennaj mwen, m al jwenn mennaj mwen, m pa oblije ba yon moun manti. Raple w m di w, m pèdi bagay sa a 17 an. Ki bagay? Lè w pale de bagay, sa sa vle di? Ki bagay Rit? Pale Rit. Ok, m antre nan, w ap fè m di vye koze. M antre nan relasyon. Ok, pran san w, pran san w. Ou mèt pran san w. Ou kapab di sa w, nou gen tout tan nou pou nou pran pou nou di tout sa nou vle di, men kite men w la, pa deplase men w. Wi, m di w m antre nan relasyon a 17 an. Ok. E a 17 an sa, m te gentan, se pou kont mwen, lè m di sa, gentan granmoun tèt mwen, sa vle di m pa ka bay manti pou m al fè jan de bagay sa yo. E autre chose, m pa anvi fè pèsonalite pou m di men ki. Men moun nan konn tèt li deja, non? M kwè l ap gade show a. Ou serye? Yes. Ok. Ruth Théodore, se sa? Ruth Théodore. Di li pa bay manti. M pa di w m pa bay manti non. Pa fè m fè manti pandan m ap di m sa, pa fè m fè manti. M di w mwen m bay manti. Ki manti w bay Ruth? Ti manti, manti. Ti manti, tout manti se menm manti a. Manti ou konn bay yo. Men m pa konn fè manti di m pral tèl kote pou m al jwenn mennaj. Ti bagay sa yo non, m pa fè manti sa yo. Alò m fè manti si m jennen, men pa pou bon plezi men pou m chwazi fè manti. Ok, ki laj Ruth Théodore kounya la, kounya la? 27 an, m te gentan di l deja. Ou gen 27 an? Èske w satisfè de tèt ou paske w gen 27 an pou sa ke w reyalize, ou wè travay ou yo, ou satisfè de yo? Ya, un peu. Un peu. A ki moun w ap viv? Avèk pitit mwen. Konbyen kay ou a peye? Oh! Oh! Tout kesyon sa yo? Konbyen kay ou a peye? Kay w ap viv la? Vin pi pre w. Sa k pase Ruth? Oh, non, menm si yon bagay m pa fin konn sou kisa menm ye. Je m bande, dayè m pa abitye a lye a. Ou pa alèz? Non, sa va jiska prezan. Men fò w fè rapid pou m ka wè ti se sa. Men jiska prezan ou pa tande bri bèt, se bri moun ou tande. Sa se moun k ap pale avè w. Tande bèt, moun ap tounen bèt yo pale. Oh, se tout kout bagay sa. Oh! M genlè pa fin konprann lè w di mwen se fanm Mayisad la. Ah, ou non, ou genlè pa fin konprann. Sa k pase? Sou kisa menm ye la avan? Sou yon bip oubyen? Non, m poko ka di w sou kisa menm ou ye. Men ou menm tou, ou gen pou esplike m kijan ou fè pa ka di m tout bagay yo dwat. Gen bagay ou kache menm. Non, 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 m pa anvi gen bagay ki stil rete pèsonèl, m pa anvi pale de yo. Si w bezwen konnen yo, an prive aprè show a. Men se nan show a pou tout moun konnen. Tande cheri a. E ou nan show vin pi pre w. Fanatik mwen yo di m yo pa bezwen konn tout bagay sa yo, e mizik yo plis anvi tande, ou konprann. Epi, bon, m ka, lè m gen ti mennaj la, m ap prezante, ou konprann. Men, e pa jan de bagay sa yo, bande je met men sou kisa, m pa konn kisa, monchè. Ou p ka di fanatik ou yo non papa pitit ou a tou? Non, se pa enpòtan toujou, non. Paske m pa anvi pale de sa, se yon souvni ki pa, ki pa, ki pa. Kòman pitit ou a rele, Théodore? Sherwood Cashley. Kòman? Sherwood Cashley. M ta renmen konnen non papa pitit ou a. Non papa pitit la ki enterese w oubyen pitit la? Non papa pitit. M pa anvi site non, paske depi m site non, bouch mwen ap tou amè. Men ou pap manje la? Sa k pase? Oh, oh, e gou a. Li kite yon gou amè. On dirait que nou te gen yon diskisyon, gen yon bagay ki m pa konprann la. Non, ça ne va pas, je mets zéro. Ou vle kraze show a nan men m? Non, show. Oh, bon, tout fanatik yo konn papa l, wi. Yo konn, tout fanatik yo konn. Wi, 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 wi. W ap ban m manti la. Wè la, admèt ke w ap ban m manti. Ou di m tout fanatik, ok. Admèt ke mwen m se yon fanatik, m pa konnen l. Ann ale. Oh, ou se yon fanatik Maya? Non, m se fanatik Ruth Théodore. Oh Bondye! Ou wè l pa anvi konnen non. Non, non, cho vin pi gwo, Ruth pa di non. Ok, ok, ok. Fanatik yo n ap konnen yon lòt fwa. Woy, gad, mesye, gad yon cho vin pi gwo, m pa panse se tout bagay sa yo m t ap jwenn la non. Sa serye. Nan sa m mete m la, m pa menm konn lye kote m ye a non timoun. Ok, fon ti poze son cheri. Ok. Kalme toi. Ki moun ou t ap renmen pase aprè w? Ki moun ou. Ok, ban m yon atis ou t ap renmen pase aprè w. Kòman? On atis nan show sa? Ya, ya, ya. M mèt di w vre? Ou kapab. Rutshelle Guillaume. Ok. Rutshelle. Di l yon jan pou tout moun tande. Rutshelle! Felisitasyon. Mèsi. Manadjè ap tande. Ou konn manadjè m nan? Non. Ok. Manadjè show sa, ou konnen l? Wi, wi m konn manadjè la. Men m vle figi m demare. Ou pap, ou fini? Non, non, m poko. Mwen k ap demare figi w lè m gen posiblite pou m demare. Ou poko gen posiblite la, jan w ap gade a. Non, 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 poko, poko. Èske w konn manadjè show a? E, elle s'appelle Dems Adel. Ah, m konnen l, m pa sonje non an. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Ou t ap renmen pou nou rele ki atis? Ruth Chelle. Wè Ruth epi Chelle. Rutshelle. Wè apre Ruth, ou tou di Rutshelle. Ou konprann? Ok. Poukisa se Rutshelle? Ok, se sa. E Rutshelle se yon fanm. Ou kopye sou li ou? On fanm vanyan, on fanm m renmen kouraj li antankèl e sensèman Rutshelle ban m anvi pou m avanse. E kòmsi m vle l tout kote, m vle l patisipe nan tout bagay paske li se fòs mwen nan pati. Ok, m fin reponn kesyon sa. Ou serye? Wi. Ok, ou fin reponn kesyon sa, ou bezwen ou di se Rutshelle Guillaume ou t ap renmen ki vin parèt aprè ou, se sa? Pandansetan ke ou gen Lova ki se zanmi ou, se sa? Wi, m gen Lova ki se sè m. E a pa dòt a ajoute? Oh, non, si se pou, si w ap pale pou moun ki vin nan show a, tout atis Plato Santral nèt, monchè. Tankou? Lova gentan vini, men Lova pa la pou Lova. Lova te pale avè m deja. Wi, ou te pale a Lova, se sa m te wè n t ap pale. Sa vle di m pa oblije di Lova. Lova si, Lova te ka bò kote m la, se sa k t ap fè m byen, men m bezwen yon atis nasyonal nan show a. Anfèt, se entènasyonal. Se sa? E Rutshelle nasyonal. Depi l soti. Mwen e Rutshelle m vle. Rutshelle, Rutshelle. Rutshelle, Rutshelle. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, Rit. Wi. M ap deplase men w. Ok? Ok. M ap deranje w? Ok. Ou ka fè yon ti kanpe pou mwen? Ok. Èske w anfòm? Prèske. Prèske. Sa fè w pa fin anfòm? A bon je m bande pou m anfòm. E pa gen kidnapin la cheri. Ou pa janm konnen. Jan nou wè la, nou ansanm avèk Ruth Théodore, se yon gwo atis nan vil Ench, men ki pa sot Ench. Ki ansanm avèk nou nan show Vin pi pre w. Bon, n ap kite yon moman pase. Ruth, èske w ansanm avèk nou? Ansanm avèk kiyès ou ye? Denskia Kerny. Anplis? Avèk kameramann nan Henry. Ok. Ou nan cho? Vin pi pre w. Ok. Nou pa gen pwoblèm. Ou pa pè pèsòn la? Non. Ou anfòm? Prèske. Ou pa pè anyen? Paske nou ou konnen nou ou nan yon peyi gen kidnapin, ou pa pè anyen la? Pa vreman non. Paske gen moun ki ansanm avèk ou la. Ou pa bezwen pè. Ok. Bon, jan nou wè la fanatik e Ruth Théodore, nou kapab wè Ruth Théodore ansanm avèk nou. Jan ke n ap fè l lan, se cho vin pi pre w. Ruth Théodore pral voye yon mesaj bay fanatik li yo pou l kapab di l sa ke l gen pou yo ki gen pou l soti e sa k fè li pa t sou beton an pou moman ke nou pa t tande l yo. Ruth Théodore, nou kapab tande w. Jan m te di l talè a, gen yon mixtape ki ap prepare ki gen 6 ou 7 mizik sou li, genyen ki gentan fini nan studio. E byen ke nou pa gen anpil tan ke nou pa tande m, men m ap vini avèk de bagay kòmsi pou fè nou plezi e ap gen pou zye, ap gen pou zòrèy. E chak fanatik mwen yo m konnen n ap travèse yon moman difisil. E se pa nou menm sèl, mwen menm tou. Pa kont tout atis yo, nou nan menm, alò nou nan menm bòl lan, nou nan menm bato a. E n ap soufri, nou swete sa pote yon pakèt chanjman a lavni, nou swete peyi a kalm epi Ruth Théodore ap rive sou nou an granmoun pou vin jwe pou nou tout kote. Ok, Men ou pa di yo pou yo abòne, di yo chanèl la. Ok, se Ruth Théodore, RUTHE THEODOR, sou tout, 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 tout kote nèt n ap jwenn Ruth Théodore. Pa bliye abòne avèk chanèl Ruth Théodore la. Swiv li patou paske l ap toujou prezan pou pote konsèy pou nou, pou fè zòrèy nou plezi e pou fè sa nou vle. Alò, ma nou menm, m swete nou tout al abòne. Je vous aime. Menm si je m bande m pa wè nou, m renmen nou tout. Ok, nou pral ba w chans sa. Men ki mesaj w ap pote pou show sa? Vin pi pre w, e se yon bèl show ke plato a te bezwen lontan. M swete nou kontinye travay, kontinye fè sa n ap fè a paske se bon pou tout jèn k ap vini yo. M swete nou kontinye travay e pwochèn fwa m vini pou m jwenn bagay lan plis top, nou konprann. Ok. M ap ede nou priye. Men èske w pa mande yon chans pou ta pale avèk fanatik ou yo pou w di yo. Oh silvouplè, m t ap kontan paske m pa renmen lè zye m bande a sitou. Ok. Mande yon chans pou di w. Silvouplè, èske nou ka debande? Ok, nou kapab, pa gen pwoblèm. Bon, nou fanatik Ruth Théodore, nou debande zye Ruth Théodore. Fanatik li yo, ret gade show a, n ap wè tout sa k gen pou vini aprè yo. Nou t ap renmen wè Ruth? Ok, se pa grav. Ok! M ka chita? Non, ou ka pale a fanatik ou yo toujou. Fanatik ou yo la, bon la. Ya, m konnen nou la. E jodi a se 11, 12 mas? 13. 13 mas. 13 mas, yè gen yon bagay dwòl ki rive, m konnen tout peyi a an dèy. Men m swete nou kouraj e n ap priye pou gen yon ale mye paske nou tout nou nan menm bato a, pa gen moun ki epanye. Ann pwoteje youn lòt, se tou. Ruth, yo toujou di ke lè atis la fè mizik, li gon mizik ki prefere. Donk èske ou ka chante mizik ki prefere w la pou mwen? Oh Jezi! Alò tout mizik mwen yo, yo se prefere m. Men m renmen pakou m nan. M renmen pakou m nan paske li plis kòmsi pale de non sèlman de mwen menm men de nou lajenès. Men de reyalite an. Ya. Ya ok. E sa fè m renmen. M oblije chante l? Wi. Non, ka bay fanatik nou yo yon ti pati ladan an. Ok. Ou konprann? Anyen pa posede Lè m te pran lari pou m al chèche lavi M te bra balanse Men m te gen rèv, m te detèmine Sosyete a di ke chita pa bay Ou p ap ka fè viktwa si w rete la san batay Lavi a se yon kreyon san efas. Met tèt ou sou zepòl ou pou pa fè vye bagay. Pou m rive m fè anpil pakou. Jwenn anpil obstak e m fè gwo bout sakrifis. Lavi a ban m anpil kou. Men pri desepsyon avèk imilyasyon. Pou m rive m fè anpil pakou. Men m reziste, men m reziste. Pou m rive m fè anpil pakou. Yeah, yeah, yeah. Mwen se tout. Waw! Bravo! Se pa Sa se pa Ou satisfè, Michaela? Wi, m satisfè. Bon, mwen m t ap renmen tande lòt mizik la ankò. Oh, waw! Tankou? Ki mizik? Wi. M te di m fatige, m te di pakou, m te di la foi c'est calme. Kiyès sa ye? La foi c'est calme. Oh, waw! Sa mi la foi c'est calme. Se yon bèl mizik, la foi c'est calme. Wi, la foi c'est calme. Menm si gen moun ki ka mal pran mizik lan. La foi c'est calme, jan m te di l la, nou se fòs, nou menm fanm nou se fòs. E fòs yo yo toujou kalm. Ya. M tèlman renmen mizik sa. Mwen se yon fanm tè Dayiti. Piti m piti m pa pitimi. Nonm senpleman konn fè tranble. E l se refren sou tout chante. Yon moso pa ka rate. E poutan, mete pou m ta mete w chita pou w konprann obligasyon m oblije viv pafwa. Si parfois je te laisse croire que je suis faible, c'est pour toi une occasion d'être charitable. Parce que la force est calme. Aprè anpil tansyon anba lekòl, antre nan inivèsite, lè pou jwenn travay pou fè kòb, patwon mande l ofri kò w. Fòk nou di ase. Aba koripsyon maske. Ann di ase! Ou pap di ase tou? Wi. M ap di ase! Ase! Ann di ase, se premye mizik Ruth Théodore. Bon, mizik Ruth Théodore sa, kòman tit la ye? La force est calme. Li rive sou mwen menm. E mizik Ruth Théodore a ki se? La force est calme. La force est calme. Se sa? Ya. Li rive sou cho vin pi pre w. Ase, sa vle di sa, rete la. Afè yon moun fin fè tout efò sa yo a menm pou l jwenn yon travay, fò l gen yon lòt bagay pou l fè, sa fini. Cho vin pi pre w di sa fini. Ya, nou di ase. Non, si l t ap pran jesifwa, l t ap di case close, se sa? Se te cho vin pi pre w, m te kontan avèk nou. E, alò m pa swete se dènye fwa m pase nan cho sa. E pa bliye abòne avèk chanèl la, paske e, mesye dam vin pi pre ap fè yon bèl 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 efò, fòk nou ankouraje yo. Avèk yon like, yon abòne, se konsa n ap ka sipòte yo. Ann fè l. Li pap koute nou anyen. Dayè, nou fè plan, chak jou nou gade feyton, nou gade seri, ki pafwa pa itil anyen. Men lè nou ankouraje yo, nou ba yo anvi pou yo avanse, malgre pafwa se avèk fòs yo y ap fè bagay yo. Ann ba yo love la, sa pap koute nou anyen. Je vous aime. Ciao. E, nou poko fini non la. Yon bagay la, Ruth Théodore, gen yon bagay la. Bon bagay ou pati. Si nou la jodi an la, se gras avèk Piti Piti. Ou gade show a, ou pa abone m. Li pa abone mwen. Anivèsè m rive, li pral bay fè mayo mwen. Ki pral ale, li pral nan touti fouti. Abone avèk chanèl la, ann ankouraje yo, se sa k ka ede yo. Touti fouti se konsa l ye mezanmi. Ok, se Kenny Love. Mèsi Ruth. Chemen pou n pase pa trase. Donk pa Lè l bliye fèt li plen abòne avèk chanèl la. difikilte. Tu m'appelles sexe faible, je l'accepte. Je m'attendais, tu me respectes. Si w ta ban m sekirite, pou ki nenpòt nivo mwen ou jete.